Madam, mesye, nou salye w trè fò, ou menm ki tonbe sou chanèl sa a, ou menm ki tonbe sou videyo sa a, nou salye w e nou di w mèsi paske ou pran san w, ou pran tan w pou gade. Jounen jodi an ki se vandredi 19 janvye 2024, bagay la vrèman melanje nan Pòtoprens. Mezanmi, nou gen chèf Babekyou ki se chèf G9. Li di ke li pa gen anyen pou wè ak Guy Philippe, li pa gen pawòl, li pa gen konvèsasyon avè l, men ane sila, li frape pye l atè byen fò, li kanpe, li di bwa kale nan mouda e moun sa yo k ap fè e jan de zak sa yo, gouvènman santi sa yo, n ap mete yo atè. Nou pral wè kote nou genyen popilasyon an mezanmi ki kanpe tèt dwat, nou genyen pèp Pòdepè la ki kanpe tèt dwat, li di bwa kale manifestasyon e fò nou leve kanpe pou peyi a e fò peyi a avanse, moman sila nou pa kapab ankò, nou pap ka viv nan sitiyasyon sa ankò e map di w rete branche avèk nou, ou pap pèdi anyen, depi zen an tonbe nap tou lage l nan bòl ou madam mesye, nou di w mèsi anpil paske wap swiv nou e rete branche paske nap chèche kote zen an ye pou ou e bagay yo pral melanje, yo deja fè konnen e. Guy Philippe deja pile sòl la, li deja Pòtoprens la pou le moman, e bagay yo pral melanje, ann swiv pou n wè kòman bagay yo pral pase. Rete branche, tout sa k genyen n ap konnen. N ap al pase sou dosye sa a, nou genyen nan jou sa yo la a, nou pa ko konnen èske Ariel Henry ap rive 7 fevriye sou pouvwa a. Ann rete gade, ann rete branche paske yo deja fè konnen ke Guy Philippe sou sòl la, li Pòtoprens la a, pa gen moun ki konnen kote l ye, kote l prale. Ann nou rete branche moun ki gen koulin, manchèt, bout baton, wòch, kenbe afè w fèm, nenpòt lè twonpèt la sone epi n ap pran lari, n ap debake, sa k pou fèt la pou l fèt pase fò peyi a jwenn yon solisyon, Fò peyi a jwenn liberasyon, fò tout moun ka viv lib, fò tout moun ka alèz nan peyi a, fò tout moun ka santi y ap viv nan peyi a, fò tout moun ka santi yo byen. Antouka, pa ezite branche, pa ezite pataje, pa ezite abòne avèk chanèl la, rete branche, n ap vini pou yon lòt videyo. Mèsi ou menm ki te la avèk nou.